Pa pè angaje nou, pa pè pran dè inisyativ, pa pè angaje nou nan dè aktivite sitwayèn, paske nou se jèn, se nou menm ki kapab chanje peyi a. Pa janm kwè ke tankou nou poko prè pou n pran yon inisyativ. Pa janm kwè tou ke yon inisyativ twò piti oubyen twò raz pou n kapab pran l. Se petèt pale l avèk yon moun, epi n ap sezi wè ke ki kantite moun ki ka apiye aktivite sa, n ap sezi wè tou ki enpak sa ka genyen. E nan Ayiti nou pa t janm konn, nou pa t janm panse ke l ta ka gen enpak sa ke l genyen jodi a. Nou pa te janm panse ke li te kapab genyen tout sipò sa ke l genyen jodi a. Donk vrèman se pa pè angaje nou, pa pè pran inisyativ, epi n ap jwenn dè sipò depi ke nou vrèman enterese a sa n ap fè a, depi nou vrèman pasyone. Mèsi.